Bonjou, bonjou. Kòman nou ye zanmi m yo, fanmi m yo, tout moun k ap tande m maten an? M vin salye nou nan yon move okazyon pou tranbleman de tè ki pase Ayiti a. M ap di mè senpati avèk peyi m, paske sa k fè sa, peyi m soufri anpil, de anpil bagay ki pase. Tranbleman de tè a, li pase, se pa premye fwa, sa fè 2 fwa mwen m rekonèt depi l pase, e granmoun fè m konnen l te pase nan yon tan deja, te gen yon gwo dezas ki te fèt, men mwen menm pou sa m wè a, nou pa mande pou nou wè ankò. M ap di nou mè senpati ak tout moun ki gon moun ki mouri nan moman sa a. Ti bebe yo k mouri a, nou te ka di tout sa nou vle di. Gen de moun ki ka di Ayiti mechan, yo se yo bay tout non, yo bay tout, paske w konnen enfòmasyon yo, si n ap tande yo, l ap fè tèt nou cho, nou p ap konprann sa k ap pase a, si se yon bagay ki, se yon bagay nan lanati nèt ki pase, donk tout moun konnen sa pase nan tout peyi, se pa sèl Ayiti. Se pa Ayiti pou w ta di w ki gen yon pwoblèm avèk Bondye ki fè sa pase. E ti bebe yo, ti bebe yo poko fè anyen. Ti bebe yo poko fè anyen ki mal. Menm lè yo di w konsa, sa w, sa manman w fè, papa w fè, se li w pral peye. Non, ou gon laj w ap peye sa, men se pa lè w fèt w ap batize. Pakèt ti bebe k mouri la, lapli tonbe, vin gen siklòn, tè a rigole desann, li pran machin, li vide moun anba l, bare wout, li fè tout pwoblèm sa nou peyi, epi pou nou met nan tèt, se yon bagay nou ka pran pou n ap fè nouvèl avè l, pran plezi nou avèk li, ap bay Ayiti tout sa k pa sanble l. Ayiti, mwen konnen vrèman se yon pwoblèm li ye, paske sa k rive, nou rele sa, nou nan tranbleman de tè nèt ale. Nou nan move tan nèt ale, nan siklòn nèt ale. Chak jou, chak jou Bondye mete nou leve nan maten, n ap mande ki siklòn k ap pase Ayiti jodi a. Men, mwen m rete kwè gon lè Bondye ap di otan pou nou tout, pou Ayiti. Bondye ap di otan. Donk, m ap di nou kouraj. M konnen lavi pa fini. Ede tèt nou. On moun ou konnen. Tranbleman de tè a pase, m konnen n ap jwenn lòt peyi k kapab vin ede nou, se vre. Nan moman an, fò nou di yo bèl mèsi. Fò nou enterese avèk yo menm ki pa dwe nou sa, yo pa manman nou, yo pa papa nou. Yo la, yo ede tout kote ki gon pwoblèm konsa. Nou menm Ayiti, yo, nou bouke ap tann pou yo vin ede nou. Paske nou pa janm prepare vrèman, nou se yon peyi, rele sa, ki an reta, ki tankou k pa t sou tè menm ki potko moute, se kounye a l moute sot anba dlo a. Donk, si yon moun vin ede nou nan moman sa a, se afeksyon, se manje, se bwè, fò nou ede moun sa a. Lè nou wè l fatige, di a fè yon ti chita, paske w poze, m gen de lè se anglè yo pale, se yon lòt lang, depi w frape tè a konsa w di yo fè yon ti chita, y ap konprann se chita w di yo fè yon ti chita paske yo fatige pou yo ede w. Nou menm ki la a tou, nou gen tout lòt, nou menm ansanm, kisa nou fè? Nou chache bwa. Tout ti bwa ki long, nou konn tout sa nou ka fè avè l. Plante yo nan tè, chache dra, chache tòl. Sa a fin ede sa a fè kay pa l la, nou rele l kay. Pase nan tan endyen yo, nou pa t wè kay te bati ak gwo dal beton konsa. Nou te wè se po bèf, po bèt yo pran, yo bare, yo fè rad sou yo, yo mete bagay nan tèt yo, plim poul yo manje a, yo fè l fè chapo, yo fè l fè yon kouwòn nan tèt yo. Nou wè kòman endyen te fonksyone lè sa a, yo t ap viv. Se kounye a, nan tan vin eklere, nou wè fò n ap mete gwo dal, sa ki achte 3, 4 santyèm tè, pa menm gen pakin pou l pake machin, li wè fò l fè yon bilding ki 3, 4 etaj. Isit, avan kay la bati, avan biznis la bati, premye sa yo wè, se ki kote machin pral kanpe. Se ki kote moun ap pase pou yo antre. Se ki kote si gen yon dife, ki kote pou ponpye kanpe pou l etenn dife a. Ki kote traktè pral pase pou l deboure kay sa a. Se konsa, nou tout ap vwayaje, gen anpil moun k ap vwayaje, se yo ankò k gen nan men yo pou bati kay sa yo. Fò nou kòmanse wè pou nou pa bati nenpòt ki jan ankò. Paske lè nou bati konsa, nou menm ki bati a, chans gen dwa pote pou nou. Se yon biznis li ye, nou pa ladan l. Si nou viktim, n ap di se konsa pou nou te pase tou. Men si nou pa viktim ladan l, nou gen dwa pa t ladan l. Se moun ki pwòp peye ti kòb li peye nou an, ki pral mete yon kote demen si Dye pou nou santi nou te gen yon biznis ki t ap ranbouse nou yon bagay, se yo ankò k al viktim ladan l. Fò nou kòmanse fè sa n ap fè a, nan sans pou nou ede yon lòt moun viv de twa jou sou tè. Pa wè n ap fè l pou nou wè se lajan an sèlman n ap foure nan pòch nou, se li menm ki pi bon pou nou. Non, fò nou wè lavi moun, fò nou wè lavi ti bebe, fò nou wè lavi tout moun vwazinay ki bò kote nou an. Fò nou bati kay la nan sans m kwè kounye a la, aprè tout sa nou fin pran la a, ke nou te di m kay la te solid, nou bati l yon lòt jan. Lè w pale avèk Ayisyen, ou di yo depi lè 10 janvye fin pase, m wè nou pa t sipoze fè kay pou nou te met beton sou li ankò. Pou sa m te wè, paske mwen menm, pi gran istwa, pi gran jounen m te kapab ap pase menm lè l pa fè m byen, se yon moun mwen jwenn k ap rale dosye nan moman sa yo te la, mwen menm mwen pa t la, pou yo di m ki kòman yo te ye nan moman. Kòman yo te ye. Mwen menm m poko viv sa, paske m al California m santi ti sekwe deja, epi m te Ayiti gon lè l te pase, pitit mwen an te gen 5 an, li kouri l moute eskalye a l vin di manmi, m wè pyebwa a kouche l leve ankò. Se sa sèlman l te ka di m. Men mwen menm ki te anndan an, li menm li te anba, li t ap jwe. Bagay vesèl mwen te genyen yo, m wè l panche, li kouri l drese kò l. Sa vle di ou wè, m pa t manke anyen pou kay la te kraze. Ebyen, kay n ap di ki solid yo, se pa devan tè a. Enjenyè ki bati kay sa, li pa ka fò pase lanmè a. Paske nou pa t konn sa k te la avan tè sa a nou te jwenn li pou nou abite a. Èske nou konn si se plas lanmè a lanmè a ap chache ankò? Nou poko konnen. Afè n ap di kay solid la, bliye bagay sa a. S on jan kounye a pou nou ta fè pou nou jis gon kote pou nou pa kouche pou n ap gade lalin nan k anlè a, pou n ap gade etwal yo. Fè kay yo nan sans, si siklòn vin pase, menm lè van voye l jete, nou ka al pran fèy tòl sa a ankò, nou chache lòt fèy tòl ankò, nou rebati yon kay, nou fèmen kò nou pou nou viv ak pitit nou, pou moun pa wè vi prive nou. Paske nou menm Ayisyen, nou pa vle wè moun wè nan afè nou. Nou toujou ap bare, nou toujou santi nou ta renmen konfòtebo. Nou soufri, nou soufri, nou ta renmen byen viv, nou ta renmen dòmi nan yon bèl kay. Tout moun renmen bèl kay. Tout moun renmen byen sitiye, byen chita, byen klin, byen pwòp. Tout moun kontan. E se sa ki ba w valè devan mond la. Se lè yo wè afè w, tankou m ta di w sa, entèl fè yon bèl kay wi, tout moun pral wè l. Si w fè yon ti kote w bare yon tòl tou, e tankou w pa moun. Enben, kounye a la a, si yon moun pase yon kote l wè w bare yon kay an tòl, ou menm lè w pa ta bare l an tòl, ou fè kay la an mi nòmal, ou kouvri l an tòl. Cheri, pa wè moun k ap kritike w. Wè lavi pitit ou, madanm ou avèk lavi ou menm. Lavi yon lòt moun tou. Pase gen de moun ki mouri la, s on zanmi l genyen, l pase wè l. Nan moman l chita l ap bay blag avèk li, kay la sot tonbe sou li. Wè vi moun kounye a, pa wè vi bèl kay, pa wè vi pou moun felisite w paske w byen chita. Non, pa gen anyen ki bay yon moun byen chita, se jou w fè a w ap konte, lè sa tout sa w ka fè pou demen si Dye vle, pou kapab si gen yon pwoblèm, pou kapab ede tèt ou, se tèt ou pou w wè. Ayiti, nou menm nou gen yon pwoblèm ankò, ki fè nou mal pou nou fè kay nan sans isi Amerika. Se paske isit yo gen yon kote yo touche asirans pou kay la. Lè yo touche asirans la, yo di w toutotan w ap peye asirans ki vo tout bagay ki nan kay la, w ankò pi byen chita. Depi w travay, ou peye kay ou, ou pral di a, kay la fè 1000 an la, l pa janm kraze, m fè 1000 an m ap peye asirans. Se laverite sa w di a. Men dèske w fin konnen tè a pa pou ou, a nenpòt moman l tranble, l ap vide kay sa atè. A nenpòt moman yon siklòn pase, li ka kraze l, ou oblije, sa pou nou fè? Nou la pou nou travay, pou nou depanse pou tèt nou. Ou peye asirans pou kay sa a, w ap jwenn demen si Dye vle kou l kraze, asirans la vin refè kay la ba ou. Ayiti se sa l pa genyen an. M konnen se de sa nou pral soufri. Lè n ap depanse pou yon kay, nou santi nou depanse, nou depanse, nou depanse pou nou tire kòb nou an. Bon, tire pa tire, gen de lè pèdi nou pèdi l. M ap di nou mèsi bokou. Babay, a la pwochèn. Babay.